24 an ki gentan ansent gon timoun, e kounye a sèl bagay ke l fè, se chèche pwazon pou l tiye tèt li, se yon sosyete k ap plonje nan men w. Epi pou w pa menm ka fè kenn kalkil pou wè kòman w ap abòde yon kriz. Yo abòde kriz la avèk emosyon, san teni kont de la reyalite sosyo-ekonomik peyi a fas a kriz la. Donk jodi a, ou gen dwa wè kowonaviris la pase nan peyi a, li tiye mwens moun ke sa grangou pral fè. Sa mande m pou m ke m chita antanke Leta, pou ke m reflechi, piske m gen kapasite pou m fè apèl a Inivèsite Kiskeya, Notre Dame, e Fondasyon Aristide, m gen kapasite pou m fè apèl a toutes les universités pou m di yo, donnez-moi une approche correspondant à la réalité. Et en situation de crise, il revient à l'université de produire des éléments de réponse. Exactement. Donk, lè kounye a ou L'université, c'est le lieu de débat par excellence. Ok, lè w pran déba. Alò, gen prezidan Association professionnelle des magistrats, majistra Wando Saint-Villier, alò, ki di ke w kòrèk nan analiz ke w ap fè a. Alò, m tou di majistra Saint-Villier, mwen te apiye nòt tou ke li fè sòti sou dezòd ke avoka yo fè Okap la. Wi. Donk se sa. Donk se vrèman vakabondaj, sa pa nan atribisyon avoka pou ap fèmen pòt tribinal, se ou pa vle tèl dwayen, se tèl lòt ou vle. Sa vle di si dwayen an nan pòch ou, o final lajistis pap menm ka fonksyone. E mwen menm kòm avoka, mwen estime ke se vrèman pa, sa pa kadre a pwofesyon avoka. Ou gon kòb ki a 110 pousan. Kounye a ou pran yon deba, ou mete l yon deba politik, men e pèp la? Men mande m sa l ap fè. Ou bezwen, youn bezwen, gade byen pou wè. E sa k fè samdi a m te di w ke le deba fòk nou amne l a yon reyalite. Ok, eskize m Marcel, eskize m. Ou konn se ou ki gen kontwòl pwogramasyon an? Nou genyen 5 entèvansyon ankò. Ok, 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 ok. Non, non, se trè enpòtan sa w ap fè a. Ou sot fè inèdtan avèk, ou sot fè inèdtan avèk mesye Erivo. Senatè Erivo fè inèdtan? Ah, monchè. Ok. Non, men sa m vle di w sèlman. Men sa m vle di w. Non, non, ann ale, ann ale. Non, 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 talè, talè. Non, ou gen rezon, ou gen rezon. Talè, non, m poko gen rezon, ban m fin pale. M poko ka gen rezon vit konsa, monchè. Ok, ban m di w. Moman. Genyen le président de l'association des juges de paix du pays. Ou konnen gon grèv au niveau de la justice de paix. Se son jij nan Sid, mèt, majistra D'Alexis. Donk, il aura à faire une intervention. Sa se 1. E dezyèmman, Jocelyn Saint-Hilaire. M panse ke m sèlman envite w, kòm nou gen yon bon inèdtan devan nou. Pou nou jere l. Wi, se sa. E m panse si nou fè l 7 minit pa entèvansyon, sa ira. Wi. Ou konprann? Lionel Edouard, m pa konn si toutfwa ou ap tande m la, se ou m ap pran kòm pwochen envite tout suit de manyè aske nou kapab avanse. Men analiz w ap fè a Marcel kòrèk, m panse. Non, mwen menm sa m vle di. Li kòrèk kòm pwoblèm de sosyete. Pa rantre nan deba politik sa, kite l pou le politisyen. Ou menm, gad vi w jan l ye la. Èske vi w chanje depi les 8 dènyè ane? Si vi w pa chanje, ou pa ka sipòte sa k ap fèt la. Ke se swa, pe enpòt moun nan pa dakò l, pa pran l. M pran yon egzanp senp pou ou. Si w di w ap fè jesyon sekirite di kote de Teyat Nasyonal, men antan ke responsab, ou deja konnen ke tout transpò an komen an pral refoule yon lòt kote. Prepare l. Dezyèmman, gon analiz ke w ka fè. L'apport des villes de province dans la société. Sa vle di, yon moun ki pral Kafou, konbyen kòb Kafou pote a Pòtoprens? Konbyen l pote a trezò piblik? Konbyen Okay pote? Ou kalkile tout bagay sa. Nou pa gen done. Non, men men se sa k fè jisteman nou pa ka planifye. Men kòm Leta fòk ou fè l. Se sa k fè nou pa ka planifye. Ou pa ka pa Ou panse Leta an mezi pou di w konbyen de jèn ke nous sommes aujourd'hui? Konbyen nous serons en 2030? Non, men ou pa ka pake tout moun tankou se bèt, tankou se bèt nan riyèl Alèt. Epi, e sa k fè m te di w byen, lè w parèt nan riyèl Alèt kounye a la, ou jwenn tout moun, des intellectuels, yo tout ap sibi bagay la la. Ou pa konn poukisa. Se kòmsi se yon pèp m pa ka konprann, pèp ayisyen an menm. Se sèl sosyete ke m wè, nèg la te mèt fè etid, tankou jan w wè mesye Erivo sot ap di l. Se kòmsi finalman w ap di, men etid la sèvi a kisa? A pale fransè sèlman? Men etid la sèvi tou a pran pankat ou sòti nan lari a pou ke ou di w pap aksepte linnakseptab wi. Se sa sa vle di tou wi. Etid la vle di tou, fòk ou gen kouraj e karaktè pou di ke le prezidan Jovenel Moïse jiska prezan e son ekip, ils n'ont pas donné les résultats escomptés. Donk fòk yo fon bagay, swa yo chanje sitiyasyon an, oubyen popilasyon mande yo pou yo degaje. Paske se sèlman sa. Donk fòk ou gen kouraj. L'étude ne sert pas uniquement pour que ou defann ce qui vous intéresse directement. Fòk ou defann ce qui intéresse la population de façon générale, puisque en tant que directeur général du ministère des Affaires sociales, vous êtes appelé aussi à donner des résultats. Hein? Et du travail. Et je dis en matière d'emploi, ministère des Affaires sociales et du Travail, ce serait bien de savoir combien d'emplois que pouvwa sa te kreye. Non, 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 men se serye. Le ministère des Affaires sociales ta sipoze di nou sa. Donk, mesye Heriveaux qui parlait du pouvoir, mais oui, c'est bien, en tant que directeur du ministère des Affaires sociales, pwochèn fwa, fòk ou di nou konbyen anplwa ki kreye depuis tout ce temps, konbyen moun ke nou retire nan mizè. D'ailleurs, la première question à laquelle yon prezidan dwe reponn lè w ap fè bilan w, c'est de dire combien d'emplois que vous avez créés. Parce que la meilleure façon de sortir une personne, ça veut dire de rendre digne une personne en matière de dignité, c'est lui donner un emploi. Konbyen anplwa? Konbyen anplwa w kreye? Nou menm nan Signal FM, ou wè kòman sitiyasyon. Menm gon mesye deyò a la ki vin la pou l pale la. Misye fè konbyen jou l ap rele m, m di bon, l oblije, m di misye, men, nou pral ba w posiblite pou w pale. Chak jou se de jèn gason k ap fini nan peyi a. Ben, sispann pale politik popilasyon an. Kounye a, ban m al nan trivia paske la. Se sa, Marcel, pa bliye non, n ap fè on ti jere lè a. La gestion du temps. Se ou k ramne m sou bagay la ankò la. Non, men m panse ou fè yon ekselant analiz. E m panse ke nou ka pran 5 minit, 7 minit pa entèvansyon. Lionel Edouard, m ap eseye rele w la, m pa ka. E, paske la, talè a, sa w te di a la, e m ap swete ke sa pa deranje moun yo. Sa l te ye? Lè w te di ke si m rele moun yo, yo p ap bay, y ap pèdi ekout la. Non, m pa te di si w rele yo ap pèdi ekout la. Mwen di w ke l'intervention de Rudy Heriveaux ap bay plis ekout ke yon sijè sur l'environnement. Se sa, se yon peyi, gon reyalite. Natirèlman, nou ka Lionel, èske w avè nou la? Nou ka deside pa travay. E m te di w Lionel Edouard ap konprann sa m di a. Menm si d'un point de vue constructif, nou ka pa ale nan liy nan. Paske si n ap konstwi, fòk nou aksepte konstwi de fason kalitatif. Men ou dakò avè m tou ke si nou te poze misye kesyon sou ministè afè sosyal e di travay, li t ap bokou plis pratik pou popilasyon an, ke yon deba flou ki gen rapò avèk politik ou chak moun ap defann enterè pa yo. Paske sa k ap di yo la, de kote ou de lòt, gen de fwa w ap mande w èske konstitisyon an ladan l. Lionel Edouard, monchè, mèsi du fait ke w aksepte reponn a kesyon nou. Alò, m konnen ke antan ke jounalis, m p ap di ansyen jounalis, epi antan ke jounalis, men Peggy ap souri la, m pa konn poukisa. Non, se pa pou. Se vye moun pa m. Wi. Alò, n ap salye Peggy, n ap salye w tou Marcel. E, bon, nou kapab konprann reflèks Peggy a, e se nòmal, paske n ap viv nan yon peyi jounen jodi a la, pratikman, il n'y a que de la place pour la politique. Pa gen plas pou anyen ankò ke moun k ap fè politik anndan peyi a, e nou wè ki rezilta sa bay tou. Depi 87 a nos jours, nou fè yon rantre nan yon ère demokratik, yon ère demokratik dekonstriktiv, nou mèt di l klè, ki pa pote anyen pou peyi a, mizapa mizè, avèk tout sa nou wè ki gen la yo kòm pwoblèm sosyal. Donk, nou toujou gen yon tandans pou nou neglije lenpòtan, pou nou ale vers le futile. E apati de sa nou wè k pase devan nou la, e n ap konprann ke, enben, li pa ta ka otreman. Li pa ta ka otreman. E pawòl anviwònman jodi a, ki se yon pawòl ki ekstrèmman enpòtan, se yon pawòl ki marjinalize anndan sosyete a. Jisteman. Se yon pawòl, pratikman, ou wè anndan espas piblik yo, li pa gen dwa diskite. E se byen maten an, malgre reflèks sa a ke peyi genyen an, se siyal ba nou posiblite nou menm pou nou plase kèk mo nan yon kontèks enpòtan, kote nou apèn sot fè yon lansman sezon siklonik e kote nou apèn tou sot komemore Jounen mondyal anviwònman sou tematik byodivèsite a, ke nou konnen ki fondamantal pou tout popilasyon k ap viv toupatou sou latè. Trè byen. Alò, Lionel, premyè kesyon ke m ap poze w, antan k Ayisyen k ap evolye nan yon anviwònman k ap degrade a vue d'œil chak jou, kòman w resevwa yon jounen entènasyonal sur l'environnement? Jisteman, jounen mondyal anviwònman yo, se de jounen ki la pou atire atansyon moun sou yon seri de pwoblèm anviwònmantal grav ke lemonn ap konnen. E se byen domaj ke an Ayiti, e dayè ou wè li, deba yo pa santre otou de eleman fondamantal sa a. Dayè anviwònman se yon eleman transvèsal. Lè gen pwoblèm vre nan anviwònman, tout sektè anndan lavi nasyonal la ap gen pwoblèm, tout sektè sou latè ap gen pwoblèm. E li klè jounen jodi a la, ou wè gon reoryantasyon de lekonomi mondyal vè sa n ta rele yon devlopman sosyo-ekonomik ki amonize avèk sa n ta rele devlopman imen e pwoteksyon de lanviwònman. Se paske moun yo rann yo kont ke sa k gen la kòm sistèm ekonomik e sosyal k ap domine lemonn, asavwa le libéralisme économique, enben li pa vyab ankò. Le profit est en train de tuer l'économie. Men, nan peyi tankou Ayiti, peyi kote moun yo pa bay anviwònman regle twòp bagay pou yo, enben ou rann ou kont jisteman peyi a se yon peyi k ap mouri. Dayè, tè nou yo, m sonje lontan lè m te lekòl, m te konn ap aprann Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl, byenke se yon manti tou. Men nou rann nou kont ke jounen jodi a la, peyi a, agrikilti anndan peyi a vin de mwenzan, vin de plizanpli pa rapòte pou peyizan yo anyen. Alò, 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 Lionel, eskize m wi, ou di ke se yon manti, men m pale avèk des agronòm ki di ke se vrè. Paske lè yo di esansyèlman agrikòl, se de dire ke Ayiti possède les choses en question ki ta dwe pèmèt ke l fè, li fè de l'agriculture. Ou wè sa m di w la? Paske l gen tè, l gen dlo, li, se sa yo di w esansyèlman agrikòl. Se pa paske ou enkapab devlope lòt byen a ki gen valè ekonomik ki fè ke, kòm si m ta di w la, ou esansyèlman agrikòl. Se pa paske sèl agrikilti ou ka fè, paske jisteman gon parès bò kote elit yo ki antre nan lojik revandè la jounen jodi a la atravè atravè tout peyi a, se komès y ap fè, ki fè ke peyi a se yon peyi ki esansyèlman agrikòl. Gen anpil lòt bagay ki te ka fèt. E dayè, pa rapò avèk sa nou gen kòm sipèfisi, pa rapò avèk jan relyèf peyi a ye, e.